Men la n ap teke de twa dosye, e n ap gade, e n ap gade Kadilak, Bedjine, yo tankou moun ki pa t janm manje ann Ayiti. Jan m wè y ap manje a la, yo tankou moun ki pa t janm jwenn manje ann Ayiti pou jan m wè y ap manje a la. Kounye a la, si yo pa tou fè figi la, papa, nan eta m wè zo figi yo la, si yo pa tou fè figi, jan m wè y ap manje nan lakou Miami an la, e rann mwen yon sèvis mezanmi, mennen Kadilak nan mòl la, mennen misye nan Louis Vuitton an, pou misye wè kote bon bòt, kote k gen bon bòt. Kote yo vann bon bòt, e bòt misye achte a. Mennen Kadilak, e mennen Kadilak kote, Maestro Jeff lan nan serye. E mennen Kadilak kote pou l jwenn yon bon bòt. E yon bon bòt. Pase misye renmen bòt. E misye renmen bòt. E pwomotè a, e mennen Kadilak yon kote pou l jwenn yon bon bòt. E paske Kadilak renmen bòt. E fè sa pou misye, ou konnen misye fèk e grenn avantaj pou n fè. Jan m wè Bedjine Kadilak ap manje a la, fò yo sere paspò yo, yo ka sove. Mwen k ap pale mesye. Jan m wè Kadilak Bedjine ap manje a la, si yo pa sere paspò yo, y ap sove. Sa pral fè Ayiti ankò. W ap gade frijidè kay Kadilak. On galon dlo k te ladan l wi. M ap wè salòp sa a. Si l pa sove lè l al Ayiti, si l pa achte yon bon frijidè. Frijidè kay Kadilak. Frijidè kay Kadilak, se yon galon dlo k te ladan l wi avèk chabon wi. Frijidè kay Kadilak wi. Yon galon dlo. E sa m di w. Moun Ayiti, lè w gen frijidè papa, e bannann yo met ladan l wi. Sa k met lam bannann nan frijidè? Bon kote w gen kouraj? Bon kote w gen kouraj w achte frijidè? Gen anpil moun gen frijidè Ayiti, e rad yo met ladan yo wi. Rad wi. Rad yo met ladan yo, rad manje wi. Ou pa gen kouran, ou pa gen dlo, ou pa ka fè yon bon makèt serye. Ou konn sa m di w, bon kote w ka fè yon makèt 1000 dola, 2000 dola pou plen yon frijidè. Sa vle di m t ap gad frijidè kay Kadilak, se chabon l met ladan l avèk dlo. Sa vle di kounya la, jan m wè towo sa ap manje la, nou panse misye pral Ayiti? Si yo pa veye misye, l ap sove. Mwen m pa kont li si l sove. Ay, pi fò nèg wè k atis yo la tout sove. Pi fò nèg wè k ap mennen mèt biznis la, lè sove te sove. Si yo pa veye Kadilak a Bedjine la, m ap sove papa m, m p ap ba w manti, si Bedjine fè 4, 5 mwa la, l ap vin trè bon wi. Menm si m jwenn li m ap kraze l wi. La mwen ka pale mesye. Si Bedjine fè 5 mwa la, 7 mwa la, jan m wè l ap manje a la papa. Si m jwenn li, e l pral byen benyen, l ap benyen a bon dlo, Patrick Fabre ap gentan kraze l avan mwen. Men jan m wè l kanpe a la, Patrick Fabre ap kraze l wi. Jan m wè Bedjine kanpe a la, Patrick Fabre ap kraze l wi. Loulou Klass, ouvè kò w, kale kò w gen cho. Jan m wè djòl Bedjine bon la, pwomotè pral kraze l pou manje wi, paske ou pa ka, m ap gade sou tab Bedjine, gon foto m wè yo lage la, e pa de manje m wè sou tab yo. E tankou moun ki pa t janm manje an Ayiti wi, lè m ap gade tab yo. Tonton Voice, ouvè kò w gason m. Lè m ap gade tab, lè m ap gade tab mesye dam sa yo papa. E tankou moun ki pa t janm manje an Ayiti. Ay la pwomotè pral kraze Bedjine pou manje. Bouch yo bon podyab yo fèk vini. Tak Kadilak anlè l rete sèlman wi. Kadilak anlè l rete sèlman l ap gad limyè. Li di gade limyè, gade limyè, gade limyè, gade limyè. M pa kont li, l fèk vini, lè m te vini e konsa m te ye tou. Zye Kadilak se anlè l rete sèlman, l ap di gade limyè, gade limyè Bedjine, wè limyè, wè limyè. M te konsa tou, m te konsa, m te konsa tou, m te konsa tou, m te konsa tou. Men, jan m wè y ap manje a la, jan m wè y ap manje a la, jan m wè ak bouch Bedjine a la, pwomotè pral kraze l pou manje. Paske bouch li trè bon, m pa kont li, li fèk vini, li ka manje. Paske Ayiti yo pa manje vre. Ayiti yo pa manje vre. Pa menm gen kouran menm, pa gen kouran, pa menm gen chabon. An sa m di w, yo pa manje vre. Jan m wè Kadilak ap manje a la, jan m wè Bedjine ap manje a la, e la fin du monde. Y ap manje a, e tankou ti sourit wi. E tankou ti sourit ki gen lafyèv wi. M ap gade, m ap gade jan Bedjine ap manje la. E tankou ti sourit wi. E tankou ti sourit ki gen lafyèv wi. Ou konnen lè ti sourit gen lafyèv ap manje. Ou konn wè lè ti sourit gen lafyèv ap manje? E Bedjine wi a Kadilak. Ti bouch yo bon. Sa vle di la frè m, si yo pa kenbe paspò sa, n ap pèdi 2 moun sa yo. Y ap sove. Y ap sove. M pa kont yo. Yo vini yo wè bon limyè, y ap dòmi, yo jwenn esi kounya, y ap dòmi, y ap repete, y ap rilaks yo. La se dosye sou dosye. Dosye Bedjine Kadilak la, Se yon dosye, se yon dosye.